avèk devwa sa. So, mèsi paske w te vini pou te ede m. C'est mon droit, c'est mon rôle, c'est justement ce que je dois faire. Fòk m ede w, paske se avèk soutyen m panse egzakteman ke n ap reyisi. Anyways, e pa pou sa sèlman m rele w la, non. Oh, really? So, ann al fè yon ti mache. So, ann al fè yon ti pwomnad, actually. Hey Jay, guess what? Jodi a se jedi. Jou jedi se... Bon, m pa menm konn sa jou jedi. Really? Sa jou jedi ye? Jou jedi se jou jedi, retounen sou jedi, tonbe sou jedi. Oh, wow. Ann ale, ann al mache. Ann al mache pou mwen. Oh, en passant, chérie, tu as été vraiment, j'ai failli oublier de te dire, tu as été vraiment splendide, vraiment belle, man. Wow. Mwen renmen outfit ou jodi a. I know. Bey, imajine w, m te vin la, m rete m ap bwè, epi pandansetan ou rete nan telefòn. Bon, ou di m, jou jedi, se jou pou bwè ti byè pou rafrechi kò. Mwen menm m ap bwè ti dlo epi m nan telefòn nan. Anyen serye m pa fè non, m ap gade kèk bagay. Sa se yon preskripsyon byen lontan. M tande jou jedi, fòk ou bwè byè. Sa k ba w preskripsyon sa? Sa se yon sèten Zoupen Zoup, Garnel, DJ, CJ. Yo ban m bagay la pou m annik bwè. Anyways, m pa t menm rele w la pou te annik vini pou devwa sèlman non. M te jis anvi wè w. Fiyanse a madanm mwen, m ta renmen fè lòbèy. Lè sa n ap marye, n ap envite zanmi, fanmi. L ap yon jou jedi. Petèt. Mwen renmen jou jedi. W ap moute mòn. Kòman sa? Ah, kè m kontan. E tout moun damou. M ap byen pase oubyen m ap moute mòn? Monchè, gen anpil fwaye ki byen ap mache epi yo pa t janm mache. Se pa tout bourik ki pot chay. Ou panse l ap rive epi nòmalman l mouri nan wout. Se pa tout motè machin ou wè k nèf ki ka bay bon sèvis. Ou konnen m straight, pa pale avè m pa parabòl, ban m bay la straight. E ou toujou vin mande m konsèy pou relasyon. Ya, evidaman. M konnen w damou. Mezanmi pa m, nan lanmou gen anpil kalvè ladan l. Konbyen pye w genyen? Bon, m gen yon sèl pye, bro. Ebyen, ou pa yon bourik, konbyen pye l genyen? Bourik la gen 4 pye. Ebyen, nan konbyen chimen ou wè l pase? Nan yon sèl chimen. Yon sèl chimen. Sa vle di fò w fè yon chwa. Lanmou gen yon chwa ladan l. E ou ka panse w entelijan, epi w pran nan bal marigwen. Monsye. Paske tank w ap jere de kabès, se zanmi m ou ye, ou di m tout verite. Men fò w fè yon chwa. Woy! M te kole nan devwa. Devwa sa di. Lè m di w bagay lekòl nan sa di. E mennaj mwen m oblije rele ki pou ede m avèk li. Lè w jwenn moun ap ankouraje w paske se bòt nan lè w al pran, w al pran de, twa, kat fwa li pa bèl. N ap bourike la, epi nèg yo genlè panse n ap ba yo manje kòb nou, lè n fini bagay sa. Yo renmen nès anpil wi nèg la mi. Konnen w pa konnen ta yo. Antouka, e ou menm sa w fè? M pa fè tout. M te fatige, m te di w sa. Fatige, chita anlè, pale lòt koze, pale a ti mesye yo, m konnen sa fè w fatige. An pasan, e pou match lan? Ou te di mennaj ou an sa? M pa konprann. Depi w wè nèg sa pitit. Ban m di w, machin mwen an nan men mennaj mwen an, se li menm k ap vin dèyè m la nan 30 minit. M te di pou l vin chèche m, ya. W ap byen fè konesans avè l. Bay fanm nan atansyon, ba l lanmou, Ba l bann. Menm lè e bann Leyogàn. Atis la ba l bann paske reyalite k vin genyen atis la. Tan an chanje. Paske pa gen fanm ki pa chofe. Men ou pa ka gen yon fanm ou pa konn pwen fèb li, fanm nan ap di w lekòl, lekòl ou gen 3 zan, n ap fè ti jwèt chokola. Guess what? M site non jodi an wi. Nan ki sans? Yow, pandan m chita manzè. Depi manzè bloke lekòl li toujou rele m. Ok? Sa m te ba ou a, sa m te ba ou a ou bwè l? Piti. Pandan m devan manzè, m ouvè byè m e m ap annik bwè l, li mande m sa m ap bwè la. Atis la, si w devan manmzèl, ou gentan pase. Ah monchè, m ouvè m ap. Devan, devan nou ye wi. M ap tcheke fent li. Li toutouni lè w devan nan? Toutouni. Non men nan lari a m ye kote m a. Ou sonje m te di w m ap pati, m ka fè yon semèn, 2 semèn. M pral wè mennaj mwen Florida. Salon e sou kont ou l ap ye, ou konnen anplwaye yo, apwentman yo, fò w vin on time, tout non moun ki gen pou penyen pou semèn nan yo nan kaye an. Epi schedule lan tou. Pitit, ou sonje m te di w genlè mennaj mwen nou pral fiyanse, m tande l gentan gen bag wi. Ou konnen. M gen dwa vin Florida m ap al fiyanse wi, m tou di w sa. Voye foto pou ou. Ah, ou konnen entènèt la la, p ap gen kote pou kenbe foto non. He, m pral fiyanse pitit, m pral marye a nèg m renmen pase tout nèg la. M ap ba w marenn. Si manzè m ta rive nan lune de miel avèk manzè, m marye san fanm New Jersey la pa konnen, m rive nan lune de miel avèk manzè, manzè pa tifi m ap kite l wi. Tonnè boule m tèlman renmen fanm New Jersey la, m ap kite l pou fanm New Jersey la. Paske manzè di m li tifi. Men atis la, ou pa vle tande verite. Bon se pa. On lè wa tande lanmò. Batay fyèl 100 kè. Zoumen zou banm di w yon bagay ankò. Pale de li mwen ma fin konvenk li lè m nan wout la. Se nèg ou li ye, on jan pou al sou li. Jan lè sa, jan w cho, m konnen w ap parèt sou li. W ap pale l de koze a. Pitit lekòl la mwen fè. Pale l de pwogram nan. M timid, m pa ka di l. E pa m di w sa, pale de li, and then ma konvenk li nan wout la. E lekòl la m anlè. M timid. Besti, ann tann tande. E lekòl la m anlè. So, lè l vini la tou di l sa. M ap fè bas. Ok, fè bas lan epi mwen ma konvenk. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. So, m fè bas. Ou pa di l bagay lan? Ki bagay? Ou genlè bliye. Oh, gen yon sekrè m pa t konnen. Hey! A pa lè nèg sa pa ka pale. Fè l pale w cheri. Ou mèt pale, ou mèt ale. Pale avè l. Ok, on match wi. Te sipoze ale avèk nou. So, m pa konn si l te di w sa. Non, mennaj mwen pa janm pale m de match la non. Ou serye? Depi avan yè wi. M te di w mwen pa t di anyen. Poukisa? Pa t m pa t anvi ale, m di w m plis fokis sou lekòl la. Ok, m di w si w pa ale, m pa prale. Ou konnen se ou k zanmi m lekòl la. Demen. Demen? M di l sa 3 jou davans. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M panse ke m ap pale sou sa avè l, m ap kite l ale. Dakò? Paske m panse pafwa fòk li te fò. Pale avè l. Ok cheri. Bye bye baby. Dakò. Bye, pa gen pwoblèm. Mwen kontan wè nou wi. Ebyen ok, dakò. Bye. Ala bèl, m renmen wè yo wi. Waw. M pa ka tann pou jou sa. Bèl madam, jan m wè w gen yon bèl djakèt sou w la, ki kote w sòti menm? Li sanble se yon peyi fredi paske djakèt sa sou w la li vrèman bèl. Wi, pa vre? Yeah, m sòti New York, ou konnen l fè frèt anpil. Malgre mwen bò isi pa fè frèt alò. Florida se yon ti peyi ki menm jan Ayiti, ki gen yon menm tanperati. Paske se menm jan l ye, dèfwa li fè chalè, dèfwa li fè fredi. Yo vini pa sezon. E konsa Florida ye. Bon, mezanmi, jan m wè w bèl la la, bèl djakèt, ou o talon. So, ou gen yon moun ou vin wè isi a? Tann pou m wè l. Pa ban m. Oh, e sa, li bon. Pase ou vwayaje pou vin wè mennaj ou sa. Se yon relasyon. Ka imajine kòman w ap viv long distans avèk yon nèg ou renmen anpil. E sa di anpil wi, anpil moun toujou ap plenyen de sa. Epi pou pral wè l kounya la, e mwen k pou di w. M gon jwa. Anpil moun toujou ap plenyen de sa, de relasyon long distans. Konn gen manti ladan yo wi, paske moun nan lwen, ou lwen, ou pa konn anyen, e moun nan pa konn anyen. So, but m pa di se pa w la non. Non, relasyon sa pa gen manti, nou toujou nan telefòn, lè l pral dòmi, nou nan telefòn, tout kote l prale, l pral travay, nou nan FaceTime. Mwen m kwè nan relasyon pa m nan. Oh, antouka, depi w di ou se yon bèl madam, fò w jwenn yon moun de konfyans tou. Lè m di w kè m kontan, m ta swete ke l tou pwopoze m. Depi l mande m maryaj, m ap di wi. Oh, pa ban m! Hey, konsa! Ebyen w vini, jan m wè w vini tou limen, cheve long sa, se maryaj lan w ap tann? Mwen m ap di wi. Ebyen sa w panse la, w ap move a nèg la Florida oubyen w ap fè l move al jwenn ou? Bon, depi l mande m maryaj, m ap di wi, m ap tou vini. M tèlman renmen nèg sa. Oh, antouka, m swete w, hey! M swete tout bagay byen pase pou ou wi. Mèsi. So, destinasyon, m pral lage w kote an. So, m byen kontan rankontre avè w, ou se yon bèl madanm, m swete w siksè e m swete mennaj lan pwopoze, paske jan kè w kontan la, m pa vle kè w kontan pou granmesi. Mèsi ma chérie, mèsi bokou. Enben ok bèl madanm. Hello baby M fè yon sipriz la Hey ou pa kwè sa m fè M pran Uber M tèlman sonje w m te fè yon sipriz ou pa bezwen vin pran m nan èpòt la ankò menm deyò a Sòti deyò a vin wè m baby Yes Yes mwen deyò a Tout bon. Waw, m pa imajine sa non. On dirait que tout sa m te konn ap gade nan videyo se vrèman, waw, koyenside. Tu es vraiment belle, félicitations. Kyèt, cheri, fon ti vire mwen non. Oh la la. Kyèt, m panse ke nòmalman m resi jwenn fi lan. M te pwomèt ou, aprè 4 an nou pral fiyanse, fiyansaj la deja fèt cheri. Sa k gen la? Kisa? Cheri, sa w wè a se pa sa. Non. Cheri, sa w wè a se pa sa. I'm so sorry, Kisa m wè? sorry, sorry, sa w wè a se pa sa. Kisa m wè? An? Kounye a la, m avè w, w ap pale, m sòti, m kite w, epi kounye a w te gentan gen yon lòt fanm ki t ap vin wè w? Oh, enben e konsa wi lè Bondye ap fè yo kenbe mafya. Ou pa wè Bondye fè m se, m se, madanm, pe la paske ou pa bezwen antre nan bagay sa, ou poko konnen kisa k ap pase la. Sa se fiyanse m, sa se nèg mwen. M potko janm wè kote m ap vini, e kounya m wè se lakay m ap vini chak jou a wi. An? Ou pa bezwen di m anyen, pa ouvè bouch ou. An, e sa w ap mennen? M fè 5 an avè w, 5 an paran m pa vle m pou ou. Ou pran m kòm elèv lekòl, ou fiyanse avè w, w al mande paran m. Pa, malgre paran m pa vle, mwen pran desizyon mwen rete avè w. An, e sa w fè m? E sa w fè m jodi a la mwen menm, pandan m nan woubè se la m vin bare w ke w gen lòt fanm. Ou gen lòt fanm Nouyòk k ap okipe w, k ap ba w lajan. Sa vle di, nan ti kòb ou te konn ap ban m yo la, se kòb fanm m konn ap manje? Se kòb fi sa la mwen m konn ap manje? Ou pa santi w ase mechan pou w ap pran lòt fanm sou mwen, ou fè 5 an avè m, ou fè m gaspiye 5 an m. Monchè, nou fini tande. Non, m pa bezwen tande anyen, nou fini. I don't care if you sorry or not, I'm done. Non cheri, kòman si w kite m lavi m fini aprè 5 an cheri m kite w. Oh, menm yon sèks ou pa vle fè avè m, ou pa vle fè anyen ansanm avè m non. Se li ki ede m nan telefòn cheri. Please cheri, please, ou ka rete. M fè 4 an m ap okipe w, peye machin pou ou, peye apatman ou, abiye w, voye kòb pou ou, epi se sa w fè m w ap viv nan manti, ou gen fanm ou nan Florida ou fè m vini pou m vin marye avè w, epi w gen fanm ou, e konsa nou ye? Cheri, cheri. Fè fanm okipe nou, depi nou wè yon fanm gen lajan, se sou li nou vini epi fè l okipe nou, ou gen rezon, tu as raison, ou gen rezon cheri, nou nan tout kalite kaka, pa vre? Please, ou gen rezon cheri. Ki rezon? Cheri, m konprann sa w di an, m konprann sa w di cheri. Sa w konprann ladan l lan? Cheri, please, padone m. 24 hours m pale avè w nan telefòn mwen jwenn ou. Kilè w gen tan w gen fanm sa a? M ap padone w la, kibò? A ki moun w ap resi a? Ou pa konn kiyès mwen ye? Èske w konn kiyès mwen ye? Ou konn ki moun mwen ye? Ou konn ki moun mwen ye w ap ranse avè m? Fè m rete 4 an w ap manje lajan m, fè m peye kay, peye machin, konsa w ap ranse avè m? Cheri, si w vle padone m, it's ok. Si w pa vle padone m, m pa ka di w anyen cheri. Ou gentan ban m 2 kalòt deja, se pa byen. Ou wè m pran, m pran, m rele Uber? Ou pap janm wè moun tankou m tande.